Gloire à ton nom, gloire, alléluia, le lion de la tribu de Juda. Zanmi YouTube, zanmi Facebook, mwen salye nou nan lè sa dans le nom précieux de Jésus. Se zanmi w adoratè Marco depi Chili e ki prezante nan lè sa pou kapab lapriyè Bondye nan lè midi sa, nan yon lè de atak, yon lè tout demon kanpe, e yon lè tout espri ap rele espri. E nou menm nou pral rele le lion de la tribu ki se le pi gwo espri e ki pa gen okenn fòs e espri ka goumen kontre yo. Nan lè sa nou pral lapriyè Bondye, e ou menm zanmi m k ap koute m o Brezil, an Repiblik Dominiken, Ozetazini, Kanada, e o Mestik, e an Ayiti tou, nou salye w dan le non presye de Jezi. E ou menm k ap koute m Chili tou, se zanmi w, e nou pral lapriyè Bondye. E jiskavan nou lapriyè Bondye, nou pral li Som 30 pou nou di l mèsi paske li pwoteje nou. Se pa anyen nou fè pou sa, li pwoteje nou, li pwoteje fanmi nou. Li pwoteje nou jiskisi malgre maladi pandemi kowonaviris lan l ap kraze lemonn. Men nou menm, sitou lè nwa, li pwoteje nou. Sitou nou menm lè ayisyen, li pwoteje nou. E sitou nou menm lè kretyen, nou pwoteje. Ebyen nou pral lapriyè Bondye e pou nou kapab remèsye Bondye pou salye e dan le som 30 pou nou kapab di l mèsi. E mèsi Bondye, m ap fè lwanj ou Senyè paske ou mete m sou de pye m ankò, paske ou pa bay lènmi m yo chans pou yo pase m nan rizib. Senyè, Bondye mwen, mwen rele nan pye ou, epi ou geri mwen. Ou rale m soti nan bouch twou a, ou ban m lavi ankò. Ou pa kite m mouri. Nou tout ki renmen Senyè a, fè lwanj li. Chonje sa l te fè. Li pa tankou tout moun, di l mèsi. Paske lè li an kolè, se pou yon ti tan. Men li ban nou favè l tout tan n ap viv. Lannuit nou kriye, kou l jou kè nou kontan. Mwen te santi kè m poze, sa k fè mwen t ap di, anyen p ap janm rive m. Senyè, ou fè m favè, ou mete m chita sou yon mòn byen wo. Men, kou ou vire do ban mwen, kè m kase. Mwen te kriye nan pye ou, Senyè. Mwen te mande ou sekou. Si ou kite yo touye m, sa sa ap fè pou ou? Si ou kite m ale anba tè, sa sa ap rapòte ou? Èske moun mouri ka fè lwanj ou? Èske yo ka mache di jan ou toujou kenbe pawòl ou? Koute m non, Senyè. Gen pitye pou mwen, Senyè. Pote m sekou. Ou siye dlo nan je m, ou fè kè m kontan anpil. Ou wete rad dèy ki te sou mwen an, ou ban m yon bèl rad mete sou mwen pou m fè fèt. Mwen p ap rete ak bouch mwen fèmen, m ap chante lwanj ou. Senyè, se ou menm ki Bondye mwen. Se tout tan, tout tan, mwen va di ou mèsi, mèsi pou pawòl ou, Senyè. Nou pral lapriyè Bondye, ou menm ki santi w an danje, ou menm ki etène lopital, ou menm ki santi pa gen espwa, e doktè bay dènye chans, doktè ba w 2 jou, gen moun doktè ba l 3 jou, gen moun pandan l lopital la tou, li wè gen moun ki antre men yo tounen, se zipe yo zipe yo, yo deja voye yo ale e nan peyi san chapo. Men ou la toujou lopital la, Bondye fè w gras. Enben, atravè e priyè sa, li va sèvi w yon piki, yon piki de gerizon. Li va sèvi yon konprime, yon sewòm. E li va desann nan sewòm. E ou menm ki an tristès. E ou menm tou madanm ba w do oubyen mari ba w do. Ou menm k ap soufri nan soufrans amè. Ebyen nou pral lapriyè Bondye pou nou mande Bondye gras pou ou menm. Nou konnen li menm li ka fè w favè. Ebyen nou pral lapriyè. Heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui trouve un grand plaisir à ses commandements. Sa postérité sera puissante sur la terre. La génération des hommes droits sera bénie. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. Dieu trois fois saint, le lion de la tribu. Dieu de miséricorde, Bondye m ki nan syèl la, Ou menm nou asire nan li. Ou menm nou fè konfyans. Ou menm, Seyè, nou lage tout espwa nou nan ou. Nan lè sa a, nou remèsye w, paske ou te fè nou dòmi, ou fè nou leve, e jiskisi, nan mitan jounen an, ou fè nou vivan toujou. Ou pa kite anyen mal rive nou. Nou beni non w pou sa. Ebyen, nan lè sa, Seyè, nou mande w padon pou tout inikite yo, pou tout peche nou fè an panse, an dout yo, sa nou imajine, bagay ki fè nou ale lwen de la, yo fè n soti nan prezans ou, yo fè n dekonekte, yo etire w, yo ekate nou bò ou menm, Bondye. Nou vin mande w padon nan lè sa. N ap mande w fè yon travay espesyal nan lavi chaken de nou. Transfòme nou. Tire tout sa k pa bon nan lavi nou, Bondye. Fè kè nou, Seyè, kapab rete poze. Paske gen kè ki sere, gen kè ki an tristès, gen moun dlo nan zye yo, gen moun ki pa kapab, gen moun ki santi yo antrave, gen moun ki santi yo an danje, gen moun ki santi, Seyè, lavi yo ap peri, gen moun ki santi, Seyè, yo vle lage tèt yo ale, gen moun ki vle leve kouri, gen moun ki vle, Seyè, pandan y ap mache, y ap mache, yo santi yo ta pral mete tèt yo anba yon machin. Gen moun ki ta vle lage kò yo nan twou san fon, paske yo wè lavi a sanble nwa pou yo, yo wè fènwa parèt devan yo. Ebyen, m ap mande ou menm ki se Dye de konpasyon, ou menm ki konn lave, ou menm ki konn bay fòs, ou menm ki se Dye de fòs, de kapasite, Dye de mizerikòd, ebyen, nan lè sa, n ap mande w aji, aji, aji. Al antre nan lopital yo kounye a, pou kapab antre nan sewòm yo. Nan gen moun kounye a se yon piki y ap bay, ebyen, m deklare se ou menm ki pou pran men sa, pran men sa, pran men sa, Bondye, egzalte, paske ou se Dye de mizerikòd. M ap mande w aji, kanpe pou nou, ou menm ki se Bondye, ou te kanpe pou pèp Izrayèl la, ou te tande vwa yo, paske yo te sipliye devan w. Ebyen, nou sipliye nan lè sa, pou chaken de moun ki an danje, pou chaken de moun, Seyè, ki santi yo pa kapab ankò. Nou leve, Seyè, chak manm gwoup Jezi a la pòt, Bondye, devan fas beni w. Nan lè sa, nou leve, Seyè, chak manm grande chorale de l'Église de Dieu Vision du Monde depi Chili. Mwen leve, Seyè, chak manm komite a. Mwen leve yo devan fas beni w. Mwen leve pastè legliz la devan w. M ap mande w aji, aji pou yo, kanpe pou yo, lè yo nan ka konplike yo, lè yo an danje, lè dyab kanpe devan yo. Mwen leve chak moun nan sektè, Seyè, pwotestan an, e nan sektè a, Bondye, mwen leve yo devan fas beni w. Chak moun ki tande pawòl ou, ki poko asepte w, mwen leve yo devan fas beni w nan lè sa, midi sa, m ap mande w kanpe pou yo, ou menm ki se le Dieu de 80, ou menm ki se le lion de la tribu, ou menm ki gen yon fòs nan ou menm, menm fòs ki te leve Jezi nan tonbo a, ou ka leve nou, Bondye, leve nou an dinite, leve pitit ou yo, Seyè, e ki nan yon moman difisil. Gen moun ki gen 2 mwa, gen moun ki gen 3 mwa, ki ap lamate devan w, ki pa janm travay, yo pa ka peye kay, gen moun se nan lari y ap dòmi, m ap mande w kanpe pou yo, Bondye, aji pou yo. Ou te pale pou lafanmi Laza, ou te fè Laza reviv ankò, enben, e nou menm nan lè sa, m ap mande w kriye, e mete lavi nan nou menm, mete lavi, Seyè, ban nou lavi, ban nou lavi, Seyè, ban nou lavi, Seyè, ou menm ki se Dye de Toupisan, ou menm ki se Lyon de la tribi, ban nou lavi, Bondye. Pa kite, Seyè, pa kite lavi nou etèn, Bondye. Pa kite lavi nou, Bondye, etèn san prezans ou. Menm si nou ta mouri, men se pou n mouri avèk prezans ou. Se pou n mouri, Seyè, nan yon kontantman ke w dakò. N ap mande w, etire tout sa k pa bon anndan nou. Fè nou rete dan la sentete. Fè nou rete pwòp. Paske ou di w ap vin chèche yon legliz ki sen, yon legliz ki sanntifye, yon legliz ki pwòp, yon legliz, Seyè, ki rete konekte. M ap mande w aji, aji nan lè sa. Kanpe pou nou, kanpe pou pèp ayisyen an, Bondye, kanpe pou lemonn antye. Chak kote yo ye nan kout pwent lemonn antye, m ap mande w aji, aji pou yo, kanpe pou yo. Gen moun, Seyè, se yon pèt de san l gen, enben l pa kapab ankò. Gen moun, Seyè, se yon dyab ki kanpe devan l depi lè l t ap fèt. Li mete gon ranvwa k te fèt nan non l, enben l mare, li pa ka delivre, enben soufrans sa li amè devan l. Enben m ap mande w kounye a menm, al fè entèpelasyon, m ap mande w aji pou yo, aji pou yo. Gen moun, Bondye, se mari a k ap meprize yo, paske yo gon soufrans amè. Gen moun, se madanm lan k ap meprize yo. M ap mande w kounye a, fè entèpelasyon, Bondye, ou menm ki konsole, ou menm ki aji nan lè sa, fè entèpelasyon, Bondye, desann de medsen espesyal pou moun ki gen fribòm yo, desann de medsen espesyal pou moun k ap kriye yo, ki konsole, se ou menm ki ka konsole yo, se ou menm ki ka chèche dlo nan zye yo a. Gen moun ki pa ka dòmi, mwen leve lasè Régis devan fas beni w, sè Guelta Régis, Francis, mwen leve l, Seyè. Sè Micheline, mwen leve l devan fas beni w, Bondye. Sè, Seyè Tatiana, mwen leve l devan fas beni w. Mwen leve, Seyè, Sè Claudion Joseph devan fas beni w. Mwen leve Sè Kesline Louidor ak tout fanmi li, Bondye. O, fanmi Bonenvè, fanmi Dilaurier, e fanmi Princivil. Mwen leve fanmi Jean, fanmi Pierre. Gen moun ki an danje nan lè sa. Yo pa gen pèsòn. Fanmi Varius, Seyè, m ap mande w aji, aji, kanpe pou yo nan lè sa. Ou menm ki se Bondye de ka konplike, lè fènwa parèt, ou toujou la pou parèt pou nou. Ou toujou la nan danje nou yo. Ou toujou la nan soufrans amè nou yo. Nou pa gen pèsòn ankò pou nou kwè nan li. Nou pa gen pèsòn nou lage kò nou. Nou lage konfyans nou nan ou menm. Ou menm k ap aji pou nou. Ou menm k ap kanpe. Seyè, gen moun ki gon èni kounye a. Seyè, ki nan faz de tèminasyon, ki nan faz kounye a, doktè, Seyè, ap panse pou yo opere. Men ou menm ki Bondye, ou konn ki konnen fiti nou, ou konnen prezan, ou konn pase, e m ap mande w aji. Aji. Aji pou nou. Aji pou nou, Bondye. Ou menm ki konnen moun k ap kriye yo, moun ki pa ka dòmi yo, moun k ap soufri yo, moun ki santi lavi a fè nwa devan yo, yo pa kapab ankò. M ap mande w aji pou yo, aji, aji, aji. M ap mande w, Seyè, rele zanj yo kapab desann pou konsole moun ki pa nan travay yo, moun ki santi yo pa kapab ankò yo. Seyè, m ap mande w ke w eklate yon revèy pami nou, pou nou kapab temwanye lagrandè w, Seyè. Ou menm ki Sen dè sen, ou menm ki Dye de ka konplike yo. Mwen leve chak fanmi mwen yo ki an peyi Chili. O, sa ki an Repiblik Dominiken, o Brezil, Ozetazini, an Lafrans, e Kanada osi, o Meksik. Mwen leve sè Nasline, frè Michelet, mwen leve yo devan fas beni w, Bondye fidèl. Mwen leve tout frè m yo, fanmi mwen yo ki an Ayiti. Mwen leve yo devan fas beni w, Bondye. Ou menm ki Bondye, ou pa gen anyen ou pa ka fè. Mwen leve chak evanjelis devan fas beni w. Mwen leve, Seyè, e chak predikatè. Mwen leve, o prezidan dòm lan, prezidant dam lan. Mwen leve yo devan le lion de la tribu. M ap mande w aji pou yo, aji pou yo. Se pou priyè sa libere pitit ou yo ki an esklav, paske w di pa gen kondanasyon ankò pou mwen menm avè w ki an Jezikri, paske lwa Lespri lavi a, li retire n anba lwa peche, anba lwa maladi ak lwa lanmò. Mèsi Senyè, paske w ban nou yon nouvo kò, yon nouvo lespri pou glwa ou. Mèsi Senyè, paske w ban nou yon nouvo kò, yon nouvo lespri pou glwa ou. Pa gen kondanasyon ankò pou moun ki aksepte ou yo. Pa gen kondanasyon ankò pou moun ki dakò fè wout la avè w. Ebyen, tout moun ki an danje, sa k pa ka fè pitit, pandan y ap rele nan pye w, sa ki santi yo an danje, pandan y ap rele nan pye w, m ap mande w aji, aji, kanpe pou yo, Bondye. Ou menm ki pa gen Seyè, ou pa gen limit, ou pa gen fwontyè, se pou priyè sa kounye a menm, se pou l al fè entèvansyon. Gen moun dyab te rantre nan lespri yo, ebyen m deklare se pou yo soti an espri kounye a, o non de Jezi. Seyè, gen moun k ap soufri, ki bezwen yon maryaj, ki santi Seyè vi a e trennen pou yo. E m ap mande w aji pou yo. Se pou prezans ou rete nan lavi nou. Se pou prezans ou rete konekte nan nou menm. Pou nou kapab santi prezans ou de segond an segond. O non de Jezi. O non de Jezi. O non du Maître ki Wa dè wa, le Lion de la tribu. M ap mande w Seyè, kanpe pou nou. Ban nou sekirite e pwoteje. O non de Jezi. K ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Ou menm zanmi m ki pral tande priyè sa, e kite l antre avèk lafwa pou kapab jwenn yon gerizon pafè. Ou menm ki pral tande priyè sa, zanmi m, kite priyè sa antre tankou yon piki nan lavi w. Kite l antre tankou yon dlo w ap bwè pou l sèvi w yon medikaman, yon medikaman pou nanm, pou lespri. E lè sa, ou va edifye. O non de Jezi. O non de Jezi. E n ap mande w toujou pataje, pataje, se Adoratè Marco, pataje, pataje e abòne. Abòne nou e konsa ou kapab toujou jwenn de bagay pou kapab edifye nanm ou. Adorasyon e louwanj pou nanm ou e pou glwa ou. O non de Jezi, k ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Ke Bondye beni w.